Kisa yon moun bezwen pou li avanse nan lavi a? Kisa yon moun bezwen an bon kreyòl pou l pa fè tenten nan lavi a? Pafwa, plezi ka vini. Pafwa, zanmi ka enfliyanse w. Pafwa, foli, emosyon vle pote w ale. Men, sa ki pi esansyèl la, ou bezwen gen bon sans. Ou bezwen entèlijan. Ou bezwen gen pasyans. Paske, gen de tip de moun ke ou frekante, oubyen gen de jan lavi a vini pou l kale w, avèk presipite, san reflechi, ou kouri aji. Petèt ou dekouraje, petèt ou kouri aji yon fason ki mal, epi demen maten ou vin regrèt. Zanmi m, nan desizyon ou gen pou pran yo, frè m, sè m, avan ou aji, pran yon ti tan reflechi. Èske lè w fin aji, rezilta sa ki pral vini an, èske li pa pral boule w? Èske ou pa pral regrèt? Èske se jan de rezilta sa tou w ap bezwen, ou t ap bezwen? Se pou sa zanmi pa m, anvan w aji, anvan w aji, reflechi mil e mil fwa. Sou tout fòm avan w aji, reflechi. Paske se ti bouton ki mennen maleng. Fason w aji jodi avèk lavi w, fason ou mennen lavi w jodi a la menm, se rezilta demen maten w, se rezilta fiti w. Se pou sa zanmi pa m, avan w aji nan vi a, avan w aji, reflechi, pran pasyans, itilize bon sans ou. Itilize bon sans ou pou w pa regrèt. Paske gen de jan ou vin aji, dans le présent, ou santi w fyè, dans le présent, ou santi w kontan, dans le présent, ou santi jan w aji a e nòmal, se konsa pou te aji. Epi, dans le futur, ou pral peye konsekans lan. Se sa ki enpòtan. Se sa ki enpòtan. Nou pa dwe ap viv pou n bliye fiti nou. Wi, wi, nou pa konn kòman fiti nou ap ye. Men konsa tou, an nou fè maksimòm efò pou fiti nou parèt byen. Pafwa, nou gen dwa imajine lè nou nan prezan, m ta renmen sesi, m ta renmen sela, ba, m ta renmen. E dans le futur, sa w te swete nan prezan, dans le futur, e pa li menm sa ki, e pa sa ki reyalize. M ka konprann sa. Sa egziste. Men, li pi bon lè ke w ap viv, ou mete yon pwojè sou pye. Byen petèt sa w met pwojè sou pye a, li pa reyalize, sa ka rive. Mezanmi m, viv pou pa regrèt dans le futur. Se sa m t ap di nou.